Men nou, men nou, men nou, kote nou, men nou, nou rive. An nou chita, frè m ak sè m yo, ann fè yon ti koze. Nou pa t la, nou rive. Kòman nou ye? N ap boule, nou pa gen chwa. Fòk nou travay, fòk nou peye bil. Jodi a, m deside, sou konsèy pitit fi m, m deside vin fè yon ti koze ak nou. Abòne, renmen, pataje mesaj la. Nou pral pale d anpil bagay. Nou pa pral pale de politik, nou pa pral pale de relijyon, men n ap abòde tout koze ki fè aktyalite nan lavi nou antanke moun k ap viv sou tè a. Fòk mwen di nou ke se pitit fi m ki vle ke m itilize rezo sosyo yo plis. Li di m, manmi, fòk ou mete w ajou. Li vle ke m aktiv sou Facebook, sou Twitter, sou Instagram e menm sou TikTok. Lè l di m sa, m tonbe ri l. Mwen di si se fou l fou. Li di m, manmi, lè m bezwen enfòmasyon, lè m bezwen konsèy, m pa gen moun pou m al kote l, se kote w pou m vini. Si w konnen plis enfòmasyon, si w gen plis enfòmasyon, w ap ka pataje l avè m. Lè l di m sa, m reflechi, m di, men, se vre, m gon entènèt, kon di moun yo ki pa gen limit, m pa prèske itilize l pou m fè anyen serye. Alò, m di konsa, m gen anpil ti konsèy ke dèfwa m te kapab pataje avèk zanmi m yo. Dèfwa m te kapab pataje avèk vwazen m yo. Dèfwa m te kapab pataje avèk ti neve m, ti nyès, moun ke m konnen, moun ke m pa konnen. M di pa pito ke m ouvri yon paj Facebook oubyen YouTube pou m pale avèk yo. Epi pitit fi m di konsa, ah, ouvri yon YouTube. M ap fè paj prezantasyon an pou ou, entwodiksyon an pou ou. Anben, sa n ap gade la k ap make, ki make Ann Koze zanmi m, abonnez-vous, aimez, partagez, se pitit fi m ki fè l. Alò, ban n ankourajman. San nou menm, kon di moun yo, n ap dekouraje. Men avèk nou menm, avèk opinyon ke n ap pataje avèk nou, avèk klike n ap klike like, avèk pataje n ap pataje ti koze sa avèk zanmi nou, se pa pou di w ke nou pral pale de anpil bagay ki pral mete moun enkonfòtab. Nou pral pale de tout bagay pou nou motive, sitou ti jèn yo. Pou nou ba yo yon mo dankourajman, pou nou pa ki lese yo dezespere, pa kite ke sitiyasyon aktyèl ke y ap viv la fè yo dekouraje. Se plis sou sa ke nou pral peze pou nou di yo pa janm dekouraje. Pa janm kite moun di yo yo pa kapab. Pa janm di tèt yo yo pa kapab. Ò yo twò pòv, ò yo pa dis, ò yo pa dat. Yo toujou ap lese konplèks enferyorite fè yo pa ka fè sa pou yo fè a. Alò se nan sans sa m di, m ap ouvri yon paj YouTube, epi m ap fè ti koze. Se mesaj sa ke m santi, se sou sa m anvi kanpe mesaj la, m anvi peze sou li. Nou pa vle rantre nan politik paske politik pa domèn nou. Nou pa konn anyen nan politik. Nou gen anpil chanèl ki pale de politik, anpil radyo, televizyon. Nou gen sifizaman de bagay politik ke nou pa bezwen yon moun tankou m ki pa konn anyen nan politik vin ba nou konsèy de politik. Alò, se nan sans sa ki fè m deside, politik pa domèn mwen, mwen pa pral nan politik. Men pa kont, se pa paske m di m pa pral pale de politik ki siyifi ke m pa gen opinyon pèsonèl pa m. Opinyon pèsonèl pa m rete pou mwen, men yon sèl bagay ke m ap di nou, depi laj de 18 an, m toujou vote. Ke m an Ayiti, ke m nan lòt peyi kote ke m gen dwa pou m vote. M vote. Paske se konnen n pa konnen jan pouvwa sa a ke nou genyen an, dwa de vote sa a ke nou genyen an, jan li ba nou anpil pouvwa, jan li ba nou anpil fòs. si nou te itilize l pou nou fòse moun k ap dirije nou yo pran desizyon ki bon pou nou. Men dèfwa nou di, ah, kite mele m. M p ap travay lan politik, paran m pa janm travay lan, m p ap travay lan leta, paran m pa janm travay lan leta, kite mele m. Lè yo rive, se pa pou mwen y ap bon, se pou fanmi yo, se pou madanm yo, se pou ti menaj yo gen akote, se pa pou anyen yo pral regle, kite mele m. Sa n pa konprann nan, lè nou di kite mele nou an, si nou te konnen chak fwa ke moun sa pran yon desizyon l t ap afekte vi nou dirèkteman, nou pa t ap di kite mele n. Paske a chak fwa w di kite mele w, ou mete yon moun ki pa gen konesans, ki pa gen okenn enterè gwoup peyi ke l ap defann, pran desizyon pou ou, anben se chak fwa ke w ap fè bak. Lè w te gen 10 goud ki te egal 1 dola ameriken, li vin 50, li vin 100, e l ap monte oubyen l ap desann. Sa vle di ke d'une façon ou d'une autre, li afekte w. Mwen menm, mwen pa pou di w ke m pral vote moun ki di m l ap ban m 10 goud. Oubyen, bon, pa 10 goud, ann di 1000 goud, oubyen moun, m p ap vote moun paske moun nan di m ke l se bèl gason, oubyen paske yon moun se yon bèl gason, oubyen se yon bèl fanm, oubyen paske moun nan se zanmi m, oubyen se vwazen m, oubyen paske moun nan se, m pa konnen, se moun nan, ou te wè l, ou te konnen l, ou di konsa, bon, m ap bay moun nan yon vòt. Non, se pa konsa w vote. Ou vote paske moun nan gon pwogram politik. Li gon plan pou peyi a. E lè moun sa, li di w li gon plan, li gon pwogram politik, fòk moun sa montre w, di w kote l pral jwenn lajan, kisa l ap fè pou l mete pwogram sa e plan sa an aksyon. Se pa jis di w ke, oh, l ap ba w wout anlè, l ap ba w wout atè, epi w di konsa, ah, ok, l ap ban m wout anlè, l ap ban m wout atè, m pral vote pou li. Non, se pou l di w kote l pral jwenn lajan pou l ba w wout anlè, pou l ba w wout atè a. Kisa l pral fè? Paske lajan, la manne du ciel pa tonbe ankò. So fòk moun nan gon plan pou l di konsa ke, ok, men sa m pral fè pou m jwenn lajan, pou m kapab fè tèl pwogram pou pèp ayisyen an. So se lan sans sa m ta ankouraje nou pou nou vote. Vote yon moun ki wè pi devan, ki wè fiti lan. Se pa yon moun ki wè pòch li sèlman. Se pa yon moun ki gentan wè konbyen jenn ti menaj li pral genyen, oubyen se pa yon moun ki wè ki kantite pouvwa ke l pral genyen, ki kantite machin, ki kantite vwayaj ke l pral fè. Se pa pou moun sa a pou nou vote. Se pou nou vote pou moun ki wè avni peyi a. Ankò yon fwa, m ap di nou, politik pa domèn mwen, men mwen toujou vote. Paske mwen kwè ladan l, se li menm ki kapab ban m pouvwa pou m fè moun k ap dirije yo pran desizyon k ap ede peyi m. Se pa yon chanèl ki pral site non moun, pale moun mal, fè zen. Lè mwen gen yon pwoblèm ak yon moun, mwen di moun nan sa dirèkteman.